Ke nou menm antanke vis delege awondisman Lenbe, kote ke popilasyon lenbeyèn nan e popilasyon ba lenbeyèn nan inonde. E se pou premye fwa yon jan de inondasyon konsa. Tèlman moun yo nan yon kondisyon deplorab. E tout kay moun yo, tout sa moun yo gen kòm materyèl, elèv yo, liv, kaye, valiz, eksetera, tout kalite bagay nèt, e fanmi an te ka gen anndan kay, ki twouve nan zòn kote ke ki pi ba yo, sètadi disparèt. Ki zòn konsa? Tankou Lenbe. E pou byen di, katye konsa. Katye Fouwo, e zòn Site Ogisten, zòn Site Manmlad, zòn Kalbasye, zòn Olenbe, zòn Kankòk. Zòn sa yo, moun yo vrèman dan le bezwen. Paske yo frape, yo pèdi zannimo, sètadi yo pèdi tout sa yo genyen, jaden, eksetera. Men se yon pwoblèm de enjerans bò kote sèten nèg swadizan ki gen de gran rapò avèk kèk moun ki nan pouvwa a, ki ale nan gabyon an, nan sistèm gabyon ke prezidan Martelly te voye fè Lenbe, epi gouvènman Privè a te vin fini l. Kote ke nèg yo, yo menm pèsonèlman, brize gabyon sa a, konprann, brize gabyon an, pran wòch nan gabyon an, fè lòt travay prive yo. Kounye a la, dlo a vin ap vin jwenn yon chan lib pou kouri. Oke? Moun ba Lenbe ki vin twouve yo nan zòn ki pi ba, pa egzanp, Lenbe se somè, vwa ba Lenbe ki vin twouve l nan kondisyon ki pi ba, e moun ba Lenbe vrèman, vrèman, vrèman inonde. Antanke vis delege, nou mande pou gouvènman Ariel Henry a entèvni le pli vit ke posib. Men pa nan yon kondisyon pou pote yon kit alimantè bay moun yo. Se pa bezwen yo sa, e pa pwoblèm yo sa. Fòk genyen yon asenisman de wo entansite mendèv e ki ka dire 3 a 4 mwa, kote ke pou moun yo jwenn ti asistans, non plis pou yo ka repran fòm kò yo, pou ede achte ti bagay materyèl pou timoun yo retounen pran lekòl. Admeton demen lendi, lekòl rekòmanse, men èske y ap posib pou moun Lenbe al lekòl demen? Èske y ap posib pou timoun pa Lenbe al lekòl demen? Non, pa gen kenn kondisyon. Paske yo p ap gen mwayen pou yo achte, ranplase soulye, valiz, eksetera, kaye, liv ki disparèt, inifòm ikonpri. Kidonk, nan sans sa, nou menm kòm vis delege, nou mande yon entèvansyon rapid pou gouvèneman an dekrete eta dijans pou awondisman Lenbe ba Lenbe, byen presizeman, pou yo akonpaye moun yo nan tout entegralite, ede moun yo kapab retounen lakay yo de fason pezib. Fòk Leta ede moun yo repare kay yo. Fòk Leta ede moun yo repare kay yo nan kondisyon pou moun yo kapab retounen anndan kay yo. Admeton, yon matla ki tranpe nan dlo, li pa posib pou moun dòmi sou l ankò.